Bonjou, bonswa, non mwen se Andricène Alexandre. Nan videyo sa mwen vle fè yon refleksyon avèk nou sou chwa moun pèp toujou ap fè. Nan Matye 27, vèsè 15 a 26, nou li listwa chwa pèp jwif la. Lè Farizyen e lè Sadiseyen yo te akize Jezi kòmkwa li t ap monte tèt pèp la kont gouvènman women an. Konsa yo te arete Jezi e yo te trennen li devan Pilat pou Pilat te jije li e apre livre l pou yo touye l. Men nan jijman sa, Pilat pa t jwenn okenn chaj kont Jezi. Konsa li t ap fè yon plan pou li libere Jezi. Ebyen, kòm chak ane yo te dwe libere yon prizonye e pèp la te dwe chwazi, ebyen li te pran yonn nan prizonye ke l konnen ki pi kriminèl, ki pi mechan e ki te fè plis mal a kominote a, se te Barabas. Li te mete Barabas anfas Jezi. Men soudènman, lè Pilat parèt avèk Barabas devan Jezi, pèp la te kòmanse manifeste, kriye, Krisifye Jezi, libere Barabas. E sou presyon pèp la, Pilat te oblije libere Barabas e bay lòd pou bat Jezi e apre krisifye l. Pèp la te chwazi Barabas e yo te mande pou krisifye Jezi. Nan refleksyon ke m toujou ap fè nan chwa pèp ayisyen an fè nan chak eleksyon ki genyen, mwen pa rete kwè se tout bon vre pa janm gen moun serye ki prezante tèt yo nan eleksyon pou dirije peyi a. Men mwen plis panse ke chwa pèp la toujou enfliyanse pa dèzòm politik ki toujou enfliyanse chwa pèp la nan objektif yo, nan enterè yo. Ebyen, chak fwa ke yon pèp li chwazi dirijan li mal, ebyen, demen li p ap janm byen. Chak fwa ke yon pèp chwazi mal, ebyen, se toujou pou malè li demen. Ebyen, nou swete ke pwochèn fwa ke pèp ayisyen an, lè gen eleksyon, pèp la byen chwazi, e nou menm ki genyen kapasite pou nou enfliyanse desizyon ak chwa pèp la, nou va byen oryante li. Sonje, chak fwa ke ou chwazi dirijan w mal, ebyen demen w ap toujou mal. Mwen swete ke refleksyon sa ede nou. Ke Bondye beni nou. Ke Bondye ede nou chwazi bon moun pou dirije peyi nou. Bondye beni nou tout.